Byenveni nan chanèl la, non mwen se Magda Marcelin, jodi a map fè yon ti lekti pou nou. Map di mèsi avèk tout ansyen, tout nouvo abòne, tout moun ki pran tan yo pou yo gade videyo m yo, mwen di nou mèsi e mwen renmen nou anpil. Nou te fin li liv Pwovèb la, nou wè li gen yon rezon pou nou ta al rantre nan liv Eklezyas, yon lòt non pou liv Eklezyas la se liv filozòf yo, filozòf la. Nou konnen liv sa yo se ekri pa wa Salomon. Mwen ap kòmanse li l pou nou, entwodiksyon liv la. Nan liv sa nou jwenn koze yon moun ki fouye, ki kalkile anpil sou lavi. Yon moun ki chèche konnen kisa ki pi bon pase tout bagay nan lavi. Kisa ki pi konsekans konsekans nan lavi pou yon moun l ta bat kò l pou l ta genyen. Daprè sa li wè k ap pase sou latè li jwenn anyen pa vo yen, kit se lajan, kit se plezi, kit se travay di, kit se konesans ak bon konprann. Mete sou sa tout kalite lenjistis ak move rèz k ap foule moun. Lèfini lavi moun sou latè plen bagay depaman. Atout li pa konprann jan Bondye fè travay li, li rekonèt se volonte Bondye tout bagay konsa. Sanble pa gen anyen nou ka fè pou nou chape anba sa ki gen pou rive. Bout pou bout, Li di Bondye mete moun sou latè pou yo ka gen krentif pou li, pou yo ka fè volonte l. Se Bondye sèl ki jij, se Bondye sèl ki chèf, se li ki konn tout bagay. Se nan men l sò nou ye. Atout nou jwenn nan liv sa anpil pawòl ki kraze kouraj moun, pawòl ki ta fè nou gen degoutans, Nou wè li ouvri yon pòt ki mennen nou pi lwen pase sa nou ye, pase sa nou wè ak je nou, pi lwen pase sa moun konprann yo ap di nan gwo koze sa se eksperyans sa lèzòm ap fè chak jou nan lavi. Men lè ou gen konfyans nan Bondye, lavi w pran yon lòt sans. Lè m te kòmanse liv li Eklezyas mwen wè dèfwa map li l mwen wè se yon ti jan dekourajan nou pa fin konprann paske kòmsi se yon liv de dekourajman sitou pou kòmanse a paske li di anyen pa vo yen anyen pa vo anyen paske nan tout sa nap chèche nan lavi a tout se lajan kit se plezi kit se travay di oubyen bon konprann konesans Tout bagay sa yo pa vo anyen, se sa, se sa li di nou. So, nou twouve ke liv sa on ti jan diferan de liv Pwovèb, paske liv Pwovèb bay anpil konesans, men liv filozòf la, li gen anpil ti dekourajman nan kòmansman an. Nan kòmansman an, li di nan lavi, anyen pa vo anyen. Men pawòl David la, filozòf la, ki te wa nan lavil Jerizalèm. Nan lavil la anyen pa vo yen, se sa filozòf la di. Nou pa anyen. Nou, non, anyen pa vo anyen nan lavil. Tout bagay gen pou l pase. Yon moun te mèt pase tout lavi l ap travay di ak ba l kò l kraze traka sou latè beni, kisa l ap rapòte l? Moun fèt, moun mouri. Men sa pa deranje anyen sou latè, solèy leve, solèy kouche, l ap kouri tounen kote pou l leve ankò. Van a soufle sòti nan nò desann nan sid, apre sa li vire sòti nan sid moutre nan nò. Konsa l ap vire tounen nan menm chemen an san rete. Tout dlo larivyè desann nan lanmè, men lanmè pa janm plen. Dlo a tounen kote larivyè a sòti, konsa larivyè a pa janm sispann koule. Tout bagay ap vire won san rete. Pa gen pawòl ki ka di jan sa ye. Je pa janm bouke wè. Zòrèy pa janm bouke tande. Sa ki te gen rive avan, sa ki te rive avan, se sa ki rive apre. Se sa ki rive apre. Sa yo te fè avan, se sa y ap toujou fè. Pa gen anyen ki chanje sou latè beni. Menm lè nou di, Gade, men yon bagay ki nèf, bagay la te la deja, depi nan tan lontan, avan nou te fèt. Pèsonn pa sonje sa ki te pase nan tan lontan. Konsa tou, pita pèsonn p ap sonje sa ki te pase koulye a. Eksperyans filozòf la nan lavi. Mwen menm, nèg fò, mwen te wa peyi Izrayèl nan lavil Jerizalèm. Mwen te sòti pou m te fouye, pou m te egzamine tout sa k ap fèt sou latè nan yon ti detay. Travay Bondye bay moun fè sou latè pa manke rèd. Mwen wè tout sa k ap fèt sou latè, anyen pa vo anyen, anyen pa rapòte anyen. Ou pa kab drese sa ki fin kwochi. Ou pa ka konte sa ou pa genyen. Mwen di nan kè mwen, Mwen vin grannèg, mwen vin pi fò pase tout wa ki t ap gouvène lavil Jerizalèm avan yo. Mwen konnen sa ki regle, sa ki rele gen konprann ak konesans. Mwen te sòti pou m te fè konnen diferans ki genyen ant moun ki gen konprann ak moun egare, ant moun ki gen konesans ak moun sòt. Men, la ankò, mwen wè anyen pa rapòte anyen. Paske plis ou gen konprann, se plis ou nan tèt chaje. Plis ou konnen, se plis w ap soufri. Se la li rete, se la li rete, kote nou li chapit premye a nan Eklezyas. Nou toujou konnen, moun toujou ap di, Eklezyas di en tan pou chak choz. Gen yon tan pou tout bagay, gen tan pou kè kontan, gen tan pou tristès, gen tan pou mouri, gen tan pou viv. Men okòmansman Eklezyas li fè nou konnen ke anyen pa vo anyen. But nou konnen sa ekri anyen pa vo anyen, men tout bagay vo yon bagay akoz de Bondye, paske si nou ap swiv ke anyen pa vo anyen, nou te ka pa fin konprann bagay la, poukisa n ap travay di sou latè, poukisa n ap fè tout sa n ap fè a, èske vrèman vre anyen pa vo anyen. Men finalman, paske nou gen Bondye nan lavi nou, nou konnen tout bagay vo yon bagay. Tout bagay vo yon bagay paske n ap travay di, nou konnen se pou nou pote rekòlt. Men m pa konnen si se nan moman wa Salomon t ap ekri ki te di ke anyen, poukisa, si se nan yon tristès li te ye, ki fè l vin egzamine anyen pa vo anyen. Ou menm, sa w panse? Pandan w ap tande videyo a, m ta renmen konnen pwen de vi pa w, ou ka ekri anba nan espas kòmantè a, kisa w panse de sa wa Salomon di, kote li di konsa, anyen pa vo anyen. Li di konsa, van an soufle, l soti lòt bò nan nò, desann nan sid, apre sa l vire soti nan sid, li moute nan nò, konsa l ap vire tounen menm chemen an san rete. Se sa l di nan chapit 1 an, nan chapit premye a, tout bagay gen pou pase. Wi, tout bagay gen pou pase, e li di anyen pa vo anyen nan lavi. Sa w panse de sa? Sa w panse, wa di m sa w panse. Mwen di mèsi avèk tout moun ki te pran chans pou yo te tande ti videyo sa. Se t on plèzi l te ye pou mwen pou m te ka retwouve nou nan moman sa pou nou te ka li liv filozòf la, Eklezyas, yon liv ki t al fouye tout koze nan lavi, ki kalkile anpil sou lavi. Èske w konn pran tan pou kalkile lavi? Èske w konn pran tan pou kalkile lavi? Paske bagay sa dèfwa li konn pote tristès. Poukisa moun ap viv sou latè? Kisa nou jwenn nan lavi? Gen kèk konsèy, epi nan dènye pati a, w ap jwenn dènye koze a. Nou pral, n ap jwenn dènye koze a lè nou kòmanse fouye nan liv Eklezyas pou nou ka jwenn dènye koze a, sa wa Salomon di. Mèsi ankò pou nou, poutèt nou te pase tan nou pou nou tande videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil e ke Bondye beni nou. A byento.